Salut, mesdames, messieurs. Là, nous avons à l'écran le président de la FIFA qui est en train de fêter avec tous les Haïtiens. Donk, nan moman sa, nou pral pataje avèk ou, medam, mesye, de twa nouvèl ki trè enteresant pou la kominote ayisyèn. E jan nou di w, n ap kòmanse tou dabò avèk prezidan FIFA a ki ap swete bonne chance à l'équipe haïtienne qui vient de gagner sa qualification pour la Coupe du Monde. Epi tou nou pral pale de manm CPT ki jwenn sanksyon la, kote anbasad amerikèn anile viza Fritz Jean je crois. Epi gen anpil lòt ti detay nou pral pataje yo avèk ou medam mesye dans une courte vidéo. Donk, anrejistre avèk paj nou an, anrejistre avèk nou, pataje l avèk zanmi w pou n kapab grandi kominote sa, piske, jan nou di w, li toujou enpòtan pou nou met enpak pa nou, pou n pa kite se moun k ap deside pou nou, k ap bay sa yo panse sou rezo a, men nou menm tou, nou vini pou n pote pou ou, anfèt, de nouvèl fyab ki konfime, ki verifye. Donk, le président de la FIFA ki ap fete avèk ekip ayisyèn nan, dimwens k ap swete ekip ayisyèn nan bòn chans epi konplimante yo pou jan yo te jwe jwèt la jiskaske yo kalifye. Ciao. Ok, one second, one second. Haïti, Grenadier à l'assaut. On se voit à la Coupe du Monde, Haïti, bravo. Ciao. Ok, one second, one second. Haïti, Grenadier à l'assaut. On se voit à la Coupe du Monde, Haïti, bravo. Ciao. Medam, mesye, an menm tan nou sot wè prezidan FIFA a ki t ap donk felisite ekip ayisyèn nan pou kalifikasyon yo ke yo ganye sur le terrain. Nou pral gade youn nan bèl gòl ke Ayiti te fè nan konpetisyon sa a pou montre w kalite ekip la, byen ke nou tande deja anpil moun k ap pale sou feblès ke ekip la genyen. Tout ekip gen feblès yo, men nou pral gade bèl gòl sa a ke ekip la te reyalize. Piroe! 2-1. Separates and moves away from the ball, saying, "Hey, I'm not involved with this," and that allows the to it, get on the end of it, and then get the cross to him, and then blocked. Maison. Look who got there first. Played it. Piroe! 2-1. Donk sa te vrèman yon joli bi, medam, mesye, de lekip ayisyèn. Donk pou le moman nou pral ale swit, nou pral gade kisa k ap pase Pòtoprens, piske nou aprann ke youn nan manm CPT yo, anfèt, jwenn sanksyon li, kote anbasad amerikèn anile viza mesye Jean. Nou pral gade sa rapidman. Vwala, medam, mesye, se non mesye sa a, mesye sa a menm, ke yo di ke anbasad amerikèn anile viza l, alò ke il est l'un des membres du CPT. Donk, n ap tande opinyon Valery Numa sou aksyon sa a ke anbasad amerikèn pran kont Fritz Jean. Di se li mete w sou lis sa, ekout, pou pifò Ayisyen, monchè, fò yo evite w. Enben, blan pral itilize sa anpil wi. Ya, blan pral itilize sa anpil. Lè blan pral bezwen elimine yon kantite de moun, fè l met non w sou yon lis. Ok? Mwen di w, sof, sof si popilasyon an rann li kont ke met non sou lis lan gon lòt bagay k ap regle. Ya. Sof. Men aprè sa, nenpòt non yo pral mete sou lis, ok, sanksyon, de bagay konsa, li pi posib ke l mache. Ok? E blan konprann sa deja. Blan konprann sa deja. De tout tan, lentènasyonal, notaman Lèzetazini, te toujou itilize kesyon viza pou yo netralize dè moun oubyen pou yo bloke, etsetera. Paske menm Ayisyen ki pi kiltive a, Menm Ayisyen ki pi fòme a, viza e se vrèman, m ta ka di, yon eleman ou pa gen dwa touche. Feeling trapped in your body is like a cage, making you feel like you're stopped from being able to experience. Menm si li pa t fòme, viza se youn nan pi gwo lese-pase ki te ka egziste depi lemonn egziste. Se sa k fè ke gen yon kantite de moun ki pa kapab kenbe tèt yo devan chèf viza sa yo. Gen de moun ki pa ka kenbe tèt yo devan chèf viza a. Poukisa? Paske depi, gon seri de moun depi lefèt ke l pa gen viza, si l pa gen viza, se prèske lafen di monn pou li. Depi l pa gen viza, se prèske lafen di monn pou li. Efektivman, medam, mesye, afè viza sa a pou Ayisyen s on bagay ekstrèmeman enpòtan, s on bagay entouchab. Lè yo di yon nonm a Pòtoprens yo koupe viza w, nèg la wè lanmò devan l paske dirijan ayisyen an toujou bezwen viza lè l fin piye kès leta pou l ka sove. E si l pa gen viza ameriken, li difisil pou li, gen yon bann ti peyi pou l pase la, viza ameriken an se kle pou l ka pase nan ti peyi sa yo lè l ap sove. Donk, nou sot konfime avèk Valery Numa pou ou kòman Fritz Jean anba sanksyon. E premye minis la ap kriye de sa. E sa k fè nou pral fè w tande yon konferans de près kote tout è verifye, se premye minis la menm, pòtpawòl li, ki pral livre nou verite a, medam, mesye, ki pral di nou kisa k ap pase a lè aktyèl nan lavi premye minis la, nan primati a, kisa ki genyen. Mèsi. Byenvini nan kay pèp lan ki se Vila Dakèy. Nan non Konsèy Prezidansyèl la, nou kontan pou n resevwa n apremidi a. Tankou nou tout ki la a konnen l, okouran de nòt sa k ap sikile ki soti bò kote gouvènman ameriken ki ta va mete Konsèy Prezidansyèl la, pi patikilyèman konseye Fritz Jean, kòm moun ki ta va genyen rapò avèk gang. Konsèy Prezidansyèl la, nan lide ke l te monte depi akò 3 avril lan pou toujou gen bon rapò avèk popilasyon pou bay tout eksplikasyon posib, paske djòb yo se kreye yon klima stab anndan peyi a epi mennen peyi a nan eleksyon kote ki ap gen otorite lejitim ki pa soti nan konsansis pou kapab dirije peyi a. Nan sans sa a, konseye prezidan Fritz Jean la, li nan yon pwennprès pral pote tout eksplikasyon posib sou nòt sa a ke gouvènman ameriken pibliye e nou menm jounalis yo nou deja resevwa yon tèks an apui ki gen rapò avèk sa. Monsieur le conseiller président, vous avez la parole. Merci beaucoup. Bonswa tout moun ki ap koute nou jodi a la. Mèsi, Mesye Minis li, pou solidarite nou, tout konsèy la pou solidarite yo, mwen remèsye nou. Nan kafou nou ye jodi a la, se yon kafou pou diyite nou. N ap batay pou diyite tèt nou, diyite respè peyi a, diyite respè eritaj ke nou menm ke nou vin jwenn e eritaj ke n ap kite pou pitit nou yo. Depi kèk mwa, kèk manm nan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an fè konsta echèk gouvènman Premye Minis Didier Fils-Aimé sou kesyon sekirite, sou kesyon gouvènans avèk sou kesyon eleksyon. Sou kesyon sekirite a, KPT a egzije e adopte yon bidjè ke nou rele bidjè lagè, kote ke nou mete prèske 7 milya goud pou fòs lòd yo anndan peyi a. Men malerezman, malgre tout efò sa fèt, nou pa menm arive depanse 33 pousan bidjè sa a. Sa montre feblès moun ki ap kowòdone aksyon gouvènmantal yo e sa tradui tou nan enkapasite pou gouvènman an ka reponn a yon seri de bezwen popilasyon an genyen. E sitou, kòm n ap pale de sekirite, bezwen ke sòlda avèk polisye ki angaje nan batay pou sekirite peyi a. Nan kondisyon malsite ke popilasyon an ap viv la, li ekstrèmman enpòtan pou nou ka kreye lanplwa, pou nou ka fè lajan sikile anndan peyi a. Malerezman, malgre bidjè sa a, anyen pa fèt. Sou zafè moun k ap viv nan tant depi pase yon lane, nou bay bidjè a, nou bay enstriksyon pou tabli sekirite pou moun yo tounen lakay yo nan Marina. Lè nou konstate tout sa, nou mete sou pye yon komite ke nou rele yon komite ad hoc, ki gen ladan, byen si, minis finans la, minis planifikasyon, Kou siperyè dè kont kontansye administratif, CNMP, pou nou asire nou ke nou ka fè tout moun sa yo a chita pou kesyon de tout lajounen nou tande fyòk pa rive, fyòk rive, fyòk gen defo, eksetera. Tout moun ka chita on kote pou nou asire nou ke depans yo, yo ka depase sa ke nou jwenn nan 33 pousan nan fen mwa out ki sot pase la a. E nou fè sa, se paske jisteman nou te konstate enkapasite pou gouvènman an ka fè yo debloke lajan pou yon seri de bezwen ki genyen nan popilasyon an, men bezwen sekirite tou. N ap gade yon seri de polisye ki tonbe, se pa volonte ki pa genyen o nivo de direksyon lapolis la, eksepte ke sa pran tout yon etènite pou nou ka fè lajan rive o nivo de kès lapolis la, kote ke depans yo ka fèt jan yo sipoze fèt. E se pou sa nou te kreye komite ad hoc la. Malerezman, malgre nou kreye komite ad hoc la, tout pwoblèm ki te genyen nan kesyon de depanse lajan yo, pwoblèm yo toujou rete tou fas. E m ka di ke pwoblèm yo arive tèlman lwen ke nou genyen yon seri de jenn gason, jenn fanm ki Kiba, ki blese, patikilyèman de SWAT ke m abitye avè yo, pou yon grenn goud rive kote mesye sa yo a, se tout yon pwoblèm. Nou mete tout pwoblèm sa yo a devan gouvènman an. E dayè, sa ke nou di, kòm nou menm nou abitye nan kesyon finans, nou di ke pwoblèm ki genyen kounye a la, se kòmsi pa gon tab ki ka pran 12 moun, kote ke nou mete sektè ki konsène yo nan pawòl avèk Kou Siperyè dè Kont. Medam, mesye, selon manm cpt a, Fritz Jean, li ta sanble cpt a te gen anpil menas ke l ap sibi. Nou pral tande nan pwòp bouch Mesye Jean, manm cpt a, ebyen ki kote menas sa yo t ap sòti. Byen ke nou twouve li two ta pou Mesye Fritz Jean ap vin plenyen ba nou pou dat cpt sa o pouvwa, kounye a la ou dekriye pa tout moun, dekriye pa la kominote entènasyonal, epi se lè a w ap vin di nou ki sa k t ap pase. De tout lè fason, medam, mesye, an nou tande Fritz Jean k ap di nou ki kote menas te sòti pou cpt a, ki kote yo soti, e sanksyon yo, ki kote yo soti. E menas sa yo a, nan tèks ke yo pibliye la, n ap wè tout menas sa yo la, ki soti nan anbasad amerikèn, ki soti nan anbasad Kanada, kote ke yo di si nou pa deziste ak kesyon de ranplase premye minis sa a, y ap koupe viza nou, koupe viza fanmi nou. Kounye a, medam, mesye, sa ki pi enpòtan pou nou konnen, ki pozisyon cpt a, ki pozisyon Fritz Jean apre sanksyon sa yo, apre tout presyon ke l di l t ap pran nan men tout moun nou sot tande la yo. Kisa Fritz Jean a tout cpt a pral fè? Ebyen, an nou tande ki konpòtman Fritz Jean pral genyen nan jou k ap vini la yo. Mwen pare pou m kontinye batay sa a san kanpe sou. Si batay kont mafya ki enplike nan vann dwòg, zam, bal, ògàn e ki lakòz kounye a la n ap viv yon sitiyasyon de krim transnasyonal kote ke ekonomi peyi a li vin yon ekonomi k ap simen lamizè, kote ke tout moun majorite jenn gason, jenn fanm ap kouri kite peyi a, kote ke nan statistik, jisteman, moun entènasyonal yo, y ap di ke 85 pousan moun ki genyen yon diplòm inivèsitè se Ayisyen, yo andeyò peyi a. Si batay pou sa se yon krim, kwè mwen, m la nan batay sa a e n ap kontinye jiskaske mayi mi. Sa k fè ke nou di, nan kafou ke nou ye jodi a la, se yon kafou pou diyite peyi a. Se yon kafou pou diyite tèt nou e se yon kafou pou diyite eritaj ke nou te resevwa de zansèt nou yo e eritaj ke n ap kite pou pitit nou, pitit pitit nou. Mèsi anpil. Donk, medam, mesye, Fritz Jean deside l pral kontinye batay pou dinite peyi l. Nou te tande tout bagay. Men kounye a, nou pral, pou n fèmen ribrik sa a, nou prale tande la voix d'un légaliste, l'avocat Samuel Madistin, ki pral di kouman yo konsidere Fritz Jean pou le moman, puiske selon mesye Madistin, m ap ba w yon ti poul, li sanble ke mesye Fritz Jean ki se manm CPT a, ki jwenn sanksyon, li anile viza l pou l vin Ozetazini, Mesye Samuel Madistin ta di ke Fritz Jean pa frekantab, yo mete l an karantèn. Donk, an nou tande Mèt Samuel Madistin dans ses vocables sou zafè gouvènman ameriken an ki pran sanksyon kont CPT a e kont manm li Fritz Jean pèsonèlman. Ke l konsidere kòm yon moun ki pa frekantab, ki sou le plan politik, li pa ka gen relasyon avè l, sou le plan diplomatik, yo pa ka antreteni de relasyon, piske si genyen de aktivite k ap fèt sou teritwa lakay li, moun sa a pa ka vini, li pa gen viza dantre nan peyi l, moun, li konsidere moun sa a kòm yon moun ki pa frekantab. Donk, sou le plan politik, sa vle di ke moun sa a ki nan peyi sa a, otorite sa a, yo mete l an karantèn. E si sa lye a tip de pozisyon ke peyi sa a, ke gouvènman sa a, ke dirijan sa a ap pran, kounye a fò w gade ki enterè de peyi yo genyen nan tip de desizyon, de desizyon konsa. Nan ka CPT a, pa bliye nou te toujou di, e sa vin konfime, ke w genyen la on gouvèneman fantòch. On gouvènman fantòch, sa sa vle di? Sa vle di ke se on gouvènman, on maryonèt. Kote ou se tankou w ta gen on ti, on jwèt, kon moun gen on fisèl, l ap tire, l ap jwe avèk li. E se pa on gouvèneman ki genyen ni pouvwa, ni otorite. Sètadi ke li pa gen pouvwa dan le sans ke li pa genyen sou le plan konstitisyonèl de atribisyon ke l ap egzekite, ke lalwa ba li. Li pa gen otorite dan le sans ke gouvène yo, moun ki sou zòd li yo, li pa enspire yo konfyans, yo pa gen predispozisyon pou yo obeyi a òd li, a enstriksyon ke l ap pase. Donk, ou se yon gouvèneman apati de se moman ki o nivo entènasyonal, se blan k ap mennen l, se blan k ap dirije l, se sa moun yo rele an kreyòl yon gouvènman poupetwèl. Donk, se yon gouvènman ki pa gen ni pouvwa, ni otorite. Donk, lè konsa, chak fwa ou gen yon konpòteman oubyen ou gen yon atitid ke gouvènman etranje a, li menm, pa tolere, ebyen, li raple w ke alò, li raple w ke se yon maryonèt ou ye, se li ki mete w la, se sou zòd li ou ye. E sa kapab lye oubyen ak evalyasyon ke gouvènman etranje a fè, oubyen ak lòt eleman nan sistèm nan ki se maryonèt tou wi, men ke blan ap itilize nan kontèks la paske li estime ke moun sa a pli pwòch li oubyen plis obeyi ak enstriksyon ke l ba li pou nan konjonkti a pou l ale vè on bi done. Li gen dwa se rezilta de lòbiyis etranje ke moun ki gen alenteryè menm de pouvwa a, ki an konfli antre yo, e gen ki itilize de lòbiyis etranje ki pou enfliyanse sou le plan politik desizyon gouvènman ameriken. M ap sonje. Donk, nan sans sa a, medam, mesye, Mèt Samuel Madistin vle di nou, CPT a, tout Fritz Jean ki se manm CPT a pran nan konplo. Donk, n ap kontinye pote pou ou, medam, mesye, tout ti enfòmasyon ki enpòtant yo, men pou w kapab resevwa yo lakay ou, sou telefòn ou, sou konpyoutè w, anrejistre avèk nou, like videyo a, pataje l avèk zanmi w, fanmi w, on fason, medam, mesye, jan nou di w, chak fwa nou vini pote enfòmasyon pètinan sa yo pou nou, pou ou, pou w kapab donk resevwa yo. Disi la, pase un très bon moment. Tchaw tchaw.